pase ansanm avèk ou. M apèn resevwa yon mesaj de frè m nan pou ke m kapab al kontre l sou plas la. Èske ou pral avè m? Oh, frè w la? Wi. Pa gen pwoblèm non, cheri. Nou prale. Ann ale. Pa gen pwoblèm non. Pastè, pa di m, pa di m jan ke nou kwè nan men e w ap fonksyone tankou lòt pastè yo menn. Paske yo di m lòt pastè yo menn e se medam yo y ap manyen anndan legliz la menn. Mwen m pa konsa. Mesye kalme nou mesye. Medam yo se vre pa bon nou yo. Mwen konsèy ke m ban nou pran tèt nou. Pran tèt nou mesye. Sa k ap fèt? Pale monchè. Bagay! Ki bagay? Boutchi, rès la wi. Ah wè, wè. Boutchi se pa ti nèg se li a? Yeah man. Sa k pase? Ou tande pastè fanm nan moute deyò se 1 2 3 4. Ke sou men pwoblèm nan, sak pwoblèm nan? E paske ou konnen medam yo deyò a tou bòdè, men bay y ap bay mèt la. Mesye fòn tande konsèy pastè a mesye, konsèy yo enpòtan. Yo, banm di w, konbyen moun ou konnen k ap fè yon wout a pye, k ap jwenn woulib, k ap refize? Koulè mesye, nou menm, pran tèt nou. Se kounya wi fanm nan ap vini la, nan lè sa nou te gen randevou avèl la fòk nou ta, ann fon chita non, ann chita. Ou frèt wi Robert. Oh oh men frèm nan la, an nou tou al kotel. Sa kap pase konsa? Gwo jodi dimanch lan ou kitem nan kay, ou vin pran plezi w sou plas la avèk fanm ou, ou pa menm dim ann sòti menm, pa vre? M dakò. Oh wap twonpe m? Se mwen la. Avèk pwòp frè m ankò? Oh wap twonpe m ansanm avèk pwòp frè m? Ah m pat janm panse w t on moun konsa. Non men l se zanmi m. Zanmi w fanm ou m ye? An!